nan peyi Sendomeng, se yon kout-sikui, sa pase ozanviwon de 1 è, minwi, 1 è nan aswè, nan aswè pandan yon kout-sikui fèt, ebyen tout zòn nan prèske boule, gen prèske 20 kay, plis pase 20 kay ki boule nan zòn nan, ebyen sitwayen sa ki pat gentan sòti, ebyen li boule, li fè chabon. Se yon moun Lenbe, Lenbe twouve l nan depatman Nò peyi a, tou pre vil Okap Ayisyen, li rele Mackendy, ebyen se sitwayen sa ki pèdi lavi l. E jan n ap gade imaj yo, imaj yo trè tris, ou wè zòn nan, bon, nou pa, kay yo tou, kay yo se te kay ki trè vilnerab, nenpòt ti bagay, nenpòt ti etensèl te kapab fini ravaje zòn nan. Sa li trè di pou lè yon moun ou soti w al chèche lavi epi se nan fason sa ke w pèdi lavi w, petèt fanmi l ka pa menm konnen. E bon, pataje videyo a, petèt ou pa janm konnen, byen ke nou pa gen imaj, nou pa gen foto l pou nou te kapab pataje ansanm avèk nou. Pa gen pou ay tere la vre. Pa gen pou ay tere la, monchè. Bon, i gentan fè sann nèt. Pandan n ap mande dyalòg la nan bò dwat la, n ap travay nan bò goch la. Paske yon manda yon prezidan, li fèt pou l gen kontni, li pa ka fèt san kontni. Men, m ap di frè m ak sè m yo ki nan lopozisyon politik, moun ki nan sosyete sivil la, ann nou gade ansanm, mete ògèy nou sou kote pou nou wè moun k ap vini yo, jenerasyon fiti yo. Ann pa gade nou menm jodi a, paske laj nou gen jodi an, se ale n prale. Ann gade jèn yo, ann wè moun sa yo ki toutan, ki egzaspere avèk sitiyasyon peyi a. Mwen menm, apre tan ke m pase nan tèt Leta a, mwen fini konprann ki wòl ke politik genyen nan desten on nasyon. M ka di nou ke politik la, li primòdyal. Se li menm ki la pou defini ki pi bon mannyè pou peyi a kapab soti nan soudevlopman, nan povrete, ki pi bon mannyè nou ka rezoud pwoblèm ensekirite ke n genyen, pwoblèm lavi chè ke n genyen, politik la, li jwe yon gwo wòl. Sa vle di, aktè politik yo wè tèt nou, li p ap mennen nou ankenn kote. Ann nou wè peyi a ansanm, ann wè jèn yo, ann wè dyaspora a, ann wè fanm yo, ann wè peyizan yo, ann wè yo pou n wè kouman nou kapab wè sa nou tout reve pou peyi a. M pa wè kisa sa bay rache manyòk bay tè a blanch, m ap voye w ale, viv a kaba. Se yo menm n ap tande depi 35 an. E poutan men kote nou ye. Se viv avèk aba ki mete nou la. Se rache manyòk bay tè a blanch, se mete kle anba pòt la k mete nou la. Men ki kote l mete nou? Li mete nou nan yon sitiyasyon kote nou se la risée du monde entier. Kote tout peyi bouke avèk nou. Mwen menm mwen ka di nou sa, pafwa gen de etranje m ap pale avèk li, ou prèske met tèt ou atè paske w jennen pou wè kouman ke ou menm kòm premye sitwayen peyi a, ou ta renmen wè peyi a derape, men pou yon rezon ou pou yon lòt, gen de enterè endividyèl, gen de gwo men envizib, gen de eminans griz ki depi yo fin tiye Desalin se menm men sa yo ki toujou la, ki kache pa dèyè, ki mete yon wòch nan men m, ki mete yon wòch nan men yon frè m ki nan opozisyon, epi yo fè nou yonn ap goumen a lòt. E poutan yo menm y ap ri. Y ap ri nan gwo diven, nan gwo chanpay, nan gwo lotèl, nan gwo salon, nan gwo plaj. Epi nou menm n ap batay yonn kont lòt. Jodi a m di nou, vini nou gade yonn lòt nan zye, pou nou sispann batay yonn ak lòt, pou nou goumen yonn pou lòt, pou nou goumen pou devlopman peyi a, pou nou goumen pou kote k pa gen wout konstwi nan peyi a ka konstwi, pou moun k ap viv Ansapit yo nan fwontyè menm jan avèk moun k ap viv kay vwazen. Lè moun k ap viv kay vwazen sot nan fwontyè lakay yo, se sou asfat yo mache pou yo rive jis nan kapital lakay yo. E poutan, moun k ap viv Ansapit la, yo a 99, dizon 98 kilomèt de Pòtoprens. Pafwa, yo konn mete 2 jou, 3 jou pou yo rive nan kapital pa yo a. Li pa posib, li inakseptab. Se nou menm ki koz. M asime l pou m di mwen menm, m gen pa de responsablite pa m tou. Men jodi a, m vle ansanm, nou met tèt nou ansanm pou n soti peyi a nan sa l ye, pou n ka konstwi wout, konstwi rezo elektrik nan tout peyi a, mete limyè nan tout peyi a, konstwi baraj irigasyon nan tout peyi a, pou n ka pwodui manje, pou tout Ayisyen ka manje kòmsadwa, paske lè yon peyi ap pale de souverènte, premye dwa pou genyen, premye souverènte pou genyen, se lè pou w ka bay pèp ou manje. Paske si w pa ka bay pèp ou manje, se menm jan yon manman ak yon papa k leve nan maten, ou gen 3 timoun, epi y ap gade w, y ap kriye, ou pa gen mwayen pou ba yo manje, sa vle di ou pa manman, ou pa papa. Se menm jan lè ou nan pozisyon kote m ye jodi a, ou prezidan yon peyi konsa, ou pa, ou gen 3 milyon a 5 milyon moun ki gen pwoblèm ki pa ka manje nan peyi a, ou gen responsabilite fas a yo. Sa vle di, 4 an e 3 mwa aprè, mwen konprann.